Yo, Sandro, on kòb lekòl yo voye la pou mwen wi menn. A ou konnen fò m peye lekòl monchè. Kisa? Pou m pran epi m al nan pwogram achte pil rad pi fresh. Yo, ou wè la m pa gen dwa janm mande w konsèy, ou wè plizyè fwa m mande w konsèy, ou voye m nan raje. Ou voye m nan raje. Sandro! Sandro, yo gen rezon di sa w frekante se l ou ye wi, malandren chyen plenn, mal chyen. Pèp ayisyen nou pral kriye. Kako mako. Ou wè, yo toujou di ou wè nan lavi, ou wè nan lavi, ou wè ou frekante vòlè vòlò ye. Ou frekante sanzave sanzave ye. Sa k fè w gen 10 timoun, yonn nan yo pa konn li, yo pa konn ekri. Lè yo voye kòb pou peye pou timoun yo, ou pran yo ou achte pil fresh, ou jwe daza, mache jwe bòlèt, okipe fanm ake y. Ou gen pou wè y. Ou gen pou wè y tande malandren chyen plenn. Èt, gad on pawòl mesye. Ou gen pou wè y. Gwo vant, krapo bonga, ou gen pou wè y. Ou fout gen pou wè y.